Nèg sarazen. Nèg sarazen, wè li TT, wè. Èske w wè TT? Kòm se ou k ba yo lòd avèk mikwo k nan men w lan pou yo vin fè sa, fè sa, men yo konnen yo p ap ka. Oke? Fò ti leve tèt ou zou. Kote w ye la? Ou wè lopital ou ye, pa vre? Wi, lopital m ye, m ap pran swen. Ou vin pran swen, pa vre? Wi. Kisa w ap di TT, TT, tankou TT menm? Ou konn sa TT ap fè a mikwo l la? Pa nan di anyen a nèg sa yo, machann mikwo yo ye. Kot TT ye a, se pèp la l ap detwi. Ok, pa lave. Wi, e pèp la y ap detwi toujou paske kote nèg yo kache a, èske nou menm n ap ka rive la? Fò n ta gen mwayen pou n rive la. Te fè menm jan a tout nèg la, m pa t ap gen lavi. Ok. Ou konprann? Alèz. Ou voye yo nan batay TT avèk yon mikwo, ou voye yo pou yo detwi ti jèn nan TT. M te nan BSAP, kòmandan Joe fè m enskri pou 2500 dola. Li pran 3000 dola nan men m pou badj. Mayo sa w wè k sou mwen an, li fè m peye 400 dola pou li. Epi, mwen menm menm m te enskri lontan. Lè m ale lòt bò a pa gen tretman. Tankou si yon nèg pa mache a 20 dola pou w achte yon pate, ou te mèt fè jounen an w ap tounen konsa. Men lè m vin wè mwen menm, m se yon kiltivatè epi m fè chapant, pou mwen pou m ap fè tèt mwen pase yon jan de mizè konsa non bay. E ou pa gen menm yon dola yon nèg ap ba ou lè w vin lakay ou. Konbyen kòb 200 dola ou sou ou an? 400 dola. 400 dola? Wi. Epi lè m vin ap gade, chèf la vin gen pwoblèm avè m tou, li te mande m pou m peye l kòb pou yon lèt afektasyon. M di chèf la bagay yo di m gen timoun m pa gen a touche. M pa ka peye kòb afektasyon an. Lè l jennen m jennen m ba l 5000 goud. M pa ka peye kòb afektasyon an. Lè l jennen m jennen m ba l 5000 goud. Aprè 5000 goud la, l mande m rès kòb la, li te 3000 dola pou lèt afektasyon an. M pa gen 2000 dola, li met dan avè m. M bay vag. Mwen menm, m anviwon plis ke 5 mwa la, m pa janm met pye nan pòs la. Men èske w wè sa BSAP pa dakò ke se wa la fè li nan Laskawobas la, èske l lojik? Kounye a, si tout moun mouri la, e nèg yo k touye nou wi. Nèg ki responsab yo? Wi. Si n mouri, e lapolis a feray ki touye. Jodi a la, mwen menm se enbesil mwen k fè m la. Paske m te gentan al nan jaden m ap regle afè m. Se chèf Bikenn ki rele m, li di m chèf la, m anba a wi desann kote m. Men, ou konnen m pa abitye a feray la. Nèg yo, yo vrèman mechan. Donk se wa w yo? Wi, m pa abitye avè yo. M mete mayo a sou mwen, de men m de pye m gon vye moto, m pran moto a m desann. Lè m ap sone chèf Bikenn ankò, e telefòn mwen nan men nèg yo tou. Men ou wè, yo pa touye w. Non. Yo mennen w ban mwen. Wi. Lè yo pran talibò, wè sa yo fè l? Wi. E se pou nèg yo di se yon sèl jou mwen menm m konn leve m al nan batay avè yo. Paske batay la p ap pot fwi. M te toujou di nèg yo. Kisa w mande Gwo Lwa pou l fè pou ou, Gwo Lwa? Bon, chèf Gwo Lwa, m gentan nan men w deja. Kounye a e pou ou l ye. Ou gen dwa deside e ou konnen sa w ka fè. Paske mwen m gen 7 pitit. E mwen k pou travay pou m ba yo manje. Ou wè men, e tè m travay. E ou konnen. Epi apre, m ap konn ki desizyon. Tout ap gen vyolans on kote se sa m te di e m respekte mo m, m ap antre kote a. Depi vyolans lan e sou inosan l ap fèt. Wè nèg mwen yo k mouri an, nou pa gen pwoblèm non. Nan batay toujou gen domaj. Lè m voye nèg mwen atake on kote m toujou konnen m ka gen nèg viktim. M pa pral m pa pral kouri al di m al vanje pou nèg mwen non. M vanje pou inosan k viktim. Se sa lalwa mande. M vanje pou inosan k viktim. Sa ka rive on nèg mwen ka viktim tou pandan m jwenn moun ki te fè l la. Vanjans la ap fèt sou ou wi. Men m pa prale nan zòn nan pou m di e la nèg mwen viktim, m pral mache fè non. Nou pa gen pwoblèm. Kounye a si w gon mesaj w ap voye bay moun lòt bò a, ki mesaj li t ap ye? Monchè mwen menm mesaj m ap voye, m pa ka pale pale de bakòp feray la paske mwen menm se pa yon moun nèg feray yo e pa nèg m konnen. Ou konprann? Men sèlman ajan bsap parèy mwen yo, malere nèg yo ap itilize an, m ap di nèg yo sa k ta pou bon pou yo fè yon poze yo paske. Ou wè, ou wè verite a. Jodi a mwen menm m te gentan mouri la, m kite, m gen 7 pitit e mwen k papa yo, manman yo pa lan anyen. Lan son kote se sa. M gen 7 pitit e mwen k papa yo, manman yo pa lan anyen, e bsap ki t ap koz sa. Tankou lè w pase Mibalè, konbyen nèg a zam konsa w ka wè? Monchè m pa ka kontwole. M pa ka kontwole. Yo di y ap vin pran. E lè w rive Kanaran kounye a? Lè w rive Kanaran ka Gwolwa? Kòman w wè sa? E malerezman figi m te mare men lè m rive la a, sa pa anyen devan sa m pase nan wout la. Sa pa anyen. Ok. Devan kote m pase. Ah bon ok frè m. Yon sèl bagay w ap pèmèt mwen chèf Gwolwa, m ka di fanmi m, madanm mwen, pitit mwen yo pa tèlman bezwen enkyete paske kounye a la, avèk Jezi m pa mouri m lanmen chèf Gwolwa. Ah bon ok frè m, pa gen pwoblèm. Li pwomèt mwen, li fè m pwomèt ke l ap ban m swen. Bon, m pa konnen. Si tout fwa ke m pa mouri, m panse m ap wè timoun yo kanmenm. Ou p ap mouri, frè m. Nou pa kriminèl menm jan y ap di l lan. Epi mèsi anpil tou pou pasyans ou a tout atansyon. E m di tout lòt brigad ou gen la yo, m di yo mèsi anpil tou. Sòlda nou ye, sòlda yo. Ya, sòlda. Nèg sa yo e bobèl kamikaz. Konbyen kòb yo peye w nan BSAP? Menm yon dola. Menm yon dola? Menm yon dola. Depi kilè w ladan l? M gen, m te ladan depi an mwad me ane pase. Depi an mwad me a. Depi an mwad me. Yo poko janm ban m 20 dola pou m vin lakay mwen. Sa e bòt ou menm, sa ou fè ti efò pou w? Non, bòt sa a, se yon moun ki te fè m kado l. Yon moun ki fè w kado l. Wi. Epi nèg y ap itilize w mal, y ap di w pou goumen kanpe, goumen a taliban. Se pa vre? Kanpe se se ben. E si gen yon nèg nan BSAP la tou, ni kòmandan Joe, kit kòmandan Biken, si gen yon nèg la k konn ban m menm 20 dola depi lè m ap mache lòt bò a e pou yo deklare l klè. Ok. Ape pa gen pwoblèm non frè m. M ap fin pran swen w. M ap fin pran swen w, fò ti kanpe. M ap fin pran swen w, vire do pou yo ka wè ya. BSAP. Ya, pa gen pwoblèm frè m. Ya. M ap fin pran swen w, epi aprè. M ap konn ki desizyon m ap pran aprè. Ou wè kote m ap di w sa, nèg yo rele m nan pwòp travay mwen depi yè m gen sèlman 500 goud. Ou wè nèg yo te pran 500 goud la nan men m. Ou wè jan BSAP t ap pede pale, voye slogan ban m.